Gwa nouvel, mounan myo, byevini, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou ale grange, pa blye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Ter, souley la, akri vye yo. Awek tout nou kapap mette manje nan plat chak ayisye e mette la jan nan posyo. Sete presipal la slogan prezident Jovenel Moïse e jiska prezan ge an pil gwo ak bel travay kap fet nou kapap rimake sa. Jounen jodia, mèdam matmwazelze mensyo, nou pral rechans vive tout bagay pozitif e bien pouvoa PHTK fe nan peya e nan denye momon la, on di re Jovenel Moïse detache de PHTK. Hmm, ebyen, genyon denye manman pem bala, si wè jovenel ta arrive fel, mpa kache di ou tout moun se chapo ba ywa pou ete defanti gason sa. Rale ti ches ba ou chita konfantableman, fou ko zami e fopaw pral ba ou tout ripotay nan bonti mamit. Bonjour, bonsoir à tout le monde, comment nous y Encore une autre fois, je vous remercie. Merci parce que vous faites confiance pour nous informer. Et merci pour fidélité ou patience. Vous. Merci parce que vous like, Merci parce que vous abonnez. Et merci parce que partage partagez vidéo. Ça fait nous plaisir en pile en pile. Encore une autre fois, vous fait tomber sous chanel là. pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la... pou pa rate oken videyo... se zomi pa ou fuko... nou te ge chans prezante ou yon ti kont a ye... kont sa ki sete... bel fom kouti ma fi... me domaj li tripotay... repons lan sete aranso... dok depou wafin itilize aranso... am baka chedou... yo baka ba we... osot manje aransovri... nouvo kont nou genye... me dam matmoazelze mensyye... klemantin bel fom... domaj dolbo si... klemantin bel fom... Edomaj dol bosi, si. pa ezite kite eleman repons pa ou la nan komater la, sa ap fe nou plezi, apil apil. Menan matmazel se mensyo si nap komanse, debi sou kanpe prezident Jovenel Moïse ou deja wè son ek mon, abiman li ak madam ni pare tre bizan. Moun sa yo, yo rele yo grozotey, ti poveb kreol la di, Olyen pa wè ditou, mè prefere nou wè troub. Si prezident ki te pase yo te gen mèm konviksyon, yo te ka toujou vole, mè an pil travay tap fèt nan peyi ya. Sa, ray chey an di dan l blan, fon balil. Se prezident ki pren plis chok, ki pren plis koutouash, e ki pase pi mouve mouman, mè nan madmozelze mèsyou, malgre tou sa, misye pliye mèl pa kase, neg sa pi red pase yo zo. Li rete lal gouye l gouye l gouye kol an bayo tout. malgre li kontinye fe divers travay, men m pa kache dougan pil prezident ki pase, ki ta deja bese levra, paske, mèdam, matman, zèlze, mèsyo, pou non peyi, an tanke prezident, yo bon 3 mwa lò, yo bon manifestasyon, sa vezi ou fon pouvoi manifestasyon net al kole, yo pa bon souf, kwa ksa ou arrive fe de bagay ki pozitif nan peyi ya, sa li merite bat bravo. Mèdam, matman, zèlze, mèsyo, pa fò man pose tèt mwen kesyon, en, Ki jaman sin Moïse fè ansanm avèk prezident Jouvenel, ki jaman madem nan fè ansanm avèk misye, pasè on gaso pa kage rezistans kon sa. Oui, fòk nou pose tèk nou kèsyon sa, paske si neg la kagon rezistans kon sa pou l'gouman ou oposisyon ki telman pwisan, ka bo problem matè midi swa ou rezoud youn rapide men ou geta debouchon lot nan moun, donk fòman de ki jaman madem nan fè ansanm avèl. En en. mi se gen le goun bon, tèt saje, fòk mwen ta wè e mwen atin pou m'po, zè mwen atin kèsyon sa pou mwen de, ki jan l fè a gè jovenel, paske si ne glak a gè rezistans kon sa pou, kampè non peyi, e denye mwen la nou diskoul di mwen mèm, mwen bòk wè chanm bay vag nan la vi, mwen bòk wè chanm abandonè, mwen apretè la, e seci, medan, mensye, koukoua, se si, mèdam, mèdame, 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 Ebyen, eh madame m pa fini. M ap fen gite defo sa, defo titranji. E m pa kache dou, nan moman la, prezident Jovenel komanse mache de viktoa. Nou pa kon kon si la fe viktoa final la. Men, jan ap gade la, bagay la ontijan alanve, devan deye tete anba nan men oposisyon. Ebyen, eh menan matmazelze mensyon, le prezident aterri sou pouvoa, goun paket bagay ki te prevoa fet nan poto prensi. Nou tout kon sa, paske... Kapital pe ya se pa opres e mba kache di ou se la base korupsyon an chita, se la ge plis vole, se la ge plis gang, zon metropoliten nan boumbe di. Ebyen, nou konen ge de komune, ge de departement, ge, de ge de zon outan de, misi Abdou, franche mwa, mwa de eske ge moun ki rete nan blok sa yo, eske ge moun ki egziste nan denye print Haiti. Paske, dabitude, nou, touf, nou toujou rezume pe ya an pa opres selman. An depatman lwes la selman. E an pil moun kap manifeste la nan Port-au-Presse. Froschme ou bakon do avil provins. Dok, an se sens, prezident li menm li itilizon taknik, lè lwè chak sal konstiu nan Port-au-Prince, se kaoutchou, ka bou lè sou, se krasè, yop krasè, ebyè sak pase, li pran vil provins pou yo. Mèdam, matman, zèl, zè, mèsyè, mwen menm mwen mkabab, dim vizitant pil provins, gwa pil bel dravay, jow venè l fè nan vil provins, yow l pa travay nan Port-au-Prince, paske lò travay nan Port-au-Prince, se lave, mèsyatè, imajin wò fin konsti pou elot lave, ni sal fè, li bou lè kaoutchou devol. Les pète, li médi fait là on dirait que c'est pour l'autre nation lié, c'est pas même, c'est pas pour Haïti li. Donc en ce sens, lorsqu'on ok se construit dans la ville-province, eh bien, moune sa yon conserve, moune sa yon kon, moun kon garder, moune sa yon même, yon qu'on protège. E eh bi, sa prezident fe, li komanze itilize taknik Ale an, nan vil provensyo, travay, fe wout Mete sanjeno plas, mete pomp pou moun yo kapab jwen Lo pou yo ouze, pou yo kapab itilize Paske lorou nasyon nan moun, majorite prezident Te pase yo pati, jan moun kon rive la E li menm ki, ki soti nan moun, ki kon dou le moun nan moun Metan mwen zelze mensyo, gede zon Ou kontande, le moun moun sechres rive Yo apache te kin blo ki gen 6 galon ti baye joun, yo apache te el 25 goudi, Anpwa ven sou, ven sen gout dwa pa chete youn konsa ki gen dlou. E se si dlou a pou yo al pren anonsous, i kon ne pot 2 a 3 zet tan de distans. Dok an se sens ou kapap kompren ki soufrans peyizan pase, moun yo obliye yo, moun yo pa weyo, e moun sa yo nan ki sa yo kwa yo pa kwen anvole, yo pa kwen anpalman, yo pa kwen an lajan leta paske yo pap ge chans menmrive de ven pren palet jistis la, moun sa yo nan ki sa yo kwa se nan mette gren anbatey. Ebi, eh sa prezident fe, li di, moun sa yo, kom mwen soti pa mi yo, kom mwen kon ekivalen mi zem kon pase pou mwen jwen dlo pou mwen kapavou, ze jade banan, mwen paske nou tout konen jovenel se ton go entreprenen nan dosye banan. Ebi, eh sa k'pase, li mette pomp, li fe baraj, Limitez par nos soleil qui est capable de pomper de l'eau. yon une pou un, façon e yo pour comme nous connaissons, de l'eau qui est indispensable à la vie. Eh bien, les gens qui de l'eau pour yon utiliser, de l'eau pour yon faire manger, de l'eau pour les boire. Et non seulement ça, yon jouen de l'eau pour yon faire jardiner. Donc, ça, seulement le président fait pour yo, moun gens déjà satisfait parce que... avèk lowa yo kapap fè an pil lot bagay. Yo pa mèm jè avèk moun borisit, ou baye yo kaban, fò baye yo zorye, apre sa fò batde yo ou yo domi. Paskè moun povè, sè la mèdame, mwazèl zè mèsyè, son ekip moun ki kouè nan travay. E nan travay yo kouè, se moun kap travay trè trè du, paskè moun sa yo 3-4 di matè, pakoun bran yo nan kaban. men pa borisit 7-8 en a boulose nan kaban, se kwa l'histoire? Donk nou se demoun diferent. Donk an se sens, e moun sa yo mwen baka chedou, si te gen bon jan men zi ki pren, bon jan yo an kadre, yo mette struktu nan travay, agrikol yo mwen baka chedou, gen pil moun bato prens yo tab wè yo, paske moun sa yo tab gen l'ajan, krele l'ajan, men malerezman le ta ki pase yo pou jiska jounen jodi a gen gen si, e fwa kap fet mi yo pa pren responsabilite yo ki la koz moun sa yo nan soufrans toujou paske tab gonseri de gran plantè tap gon seri de gro kiltivate nan vil profesyon ki tap bay an pil moun dravay e non selman sa tou ki tap ede peyi ya avanse ki tap pral prodjubi ke yo feyo yo tap rassemble yo pou vo evon nan peyi al etranje e mpa kache dou ekonomi peyi ya tap monte an pil menan mwazel se mensyo le prezident e kampel te di ou e dlo soley te avek sa yo e bie map kapab mette manje nan plat chak aisyen e mette manje nan poch donk Mwen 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 kompren ni yon lot fason, mwen mwen eksplike nou, seten waga yon ki te pozitif, mwen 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 souvan pou mwen biye di nou, lè ou mwen foun deklarasyon mwen chache faz ki pozitif la la da. Sak fe se sak pozitif la mwen chache se paske mwen, si mwen ale nan sez pozitif la, non selman mwen ap aktive plus bagay pozitif vinjouen mwen, E non selman sa tou map kapab edè moun nan, mem ke l bagay volante, mem ke l fin di bagay la, e bi l lage pye l, men imedjatman li ou m beton pounsen nan dey el pou l fel, kanmem, lap arive fel normalman. E bi, l an di avek soley te dlo, ou pral mette manje nan plat, e mi, manje ou tak met nan plat la, se pa importe ou tak me portel, non? Le ou pran dlo a, medan matmanjelze men sye, ki tap kraze, ki tap brize, yo kanalize dlo a, yo fe baraj ki pou keme dlo a. Kounya la, le nou fin kapte tout blosa yo, ki saklal pa san ko, nou pren blosa, nou fe kanal, e pi nou sekle la te, nou plante la te. E le la te fin plante, nou pren soen janen rekolte, kounya la, manje prale nan plat nou, e nou selman sa tou, nan ap vande, l'ajan ap vini nan poche nou. Dok an se sens, se pa alel da prale chèche ou l'ajan kelke pa ap il vini met nan poche a isi. E sa kap fet jounen jodi ya, se apre sek dizan nou pral kompran pou ki sa sa te fet. Dok nou espere prezident kap vini ya, yo fe kontinuité. Pase an a itim baka chedou, pa kon ken prezident ki reme fe kontinuité. Si sa te koman se fet tel bagay, ebyen li mem li pap fin fel pou l kap ap di nan listwa. Lot la pat jam fan yen nan peyi ya. Mentalite sa, fok nou retirel nan nou, fok nou gen la rekonesans, fok nou apresye travay yon moun fey. Donk, se nan apresye tipiti epi nan apvini reme gwo. E se si son bagay nou paleve avek li la. Kay nou ki la konze, ebye, mem ti moun nou yo kapvini deno jwa, yo kage mem sentiman, yo kage mem temperaman, yo pa jamon mi apresye. A yon telepon, yon l fe la, malgre lot la promye nan klas la, wou di, o, oh, o, oh, kopye l kopye, wou. Bon, kon bagay la di, mèdame, monsèlze, mèsyè, nan peyi da Haiti son form li, mèm li selik bostet li, selik ap travay, selik redi di. Lâche ton belle machine pour qu'on lâche ton belle caille, lâche ton bel téléphone, tout ça. Et puis s'entendait, l'autre là la dans ma dit, « Non, non, ne t'inquiète pas, ne t'inquiète pas, comme lui, fait » Parce que lui-même, li, li mettait dans tête, ni sa pataka pas Et lui-même, li, li pop travail pour le faire. Donc, en ce sens, li vient mettre tout le monde dans même cycle-là. Li mette tout moun nan menm nivou, paske li panse son moun ki pou bay, men fok ou travay. Se sak fèm toujou di. Jou Haiti gen travay, tout moun vre go paket Haiti, se kite wap kite Haiti yo pap ka travay. Paske an pren pa ekzant, menam matmoazel zemensyou. La bib di l'kelen, eh ebyen sa vek soue, nan fwen wap gen pou manje, paske la man pa tombe anko. Pa komprezit anke pal monte, kap kamp moun kote, pi kap voue la jan, e pi woutout pep vin ramase. Bagay sa pa eksiste. an pou ekzamp ki sikle jounen joun di atak gen travay joun di tout moun se ou na pre pou nan al plante la tegi machin yo mette la pou ke nou fe jade pou nou vo evon paske nou konen peyi a li mem li pren de souflet e kounya la gong lot gros souflet kapra va je peyi a premier souflet la se apren indepandans paske pou nou delibere kan menm tout chante boule nou te toune a zero dok nou es apre sa desa lin vini avek reforma agre pou ke plante la te force moun yo travay pou nou kapab remonte ekonomi donc malgré ça baga commencé. te commence normal parce que christophe lui même dit non à frapper et mesdames mademoiselles et messieurs vini boire venez boire et caser sa plate parce que levé tout l'argent baille la france pas palmaron bouquissa donc en ce sens nous vine pauvre encore je ne veux dire mesdames mademoiselles et messieurs nous gueté ouvrir nous guet soleil ouvrir nous avons de l'eau vrai Donc, pour qui ça, nous ne pouvons pas mettre tête nous ensemble pour nous utiliser, pour nous manger dans le pays. Les États-Unis ne sont pas obligés de nous faire chaque année mais quantité d'irrée la caille Les bagailles qui disent oui, pour la caille, pour l'autre, pour contrôler qui va les manger ou manger. Nous mangeons mais ivres, nous ne nou pa mangeons pas de passer, nous mangeons des oui, quantités de vleurs et de l'argent nous cachetons. Donc, en ce sens, si c'est la caille, nous faisons faire des choses, mais il n'y a pas d'argent hasard de mettre Haïti dans le rapport 90% oui, d'irrées sont en Haïti. Ils sont stupides. Donk sa yo fwa yo revolte konsyans nou, fwa nou di nou avek pil ban champon sa yo naple de e importe e, e, nan peyi ya pou nou ramase fos kou ray nou pou nou plante. Me, atensyon, jounen joun di ya se ta la te ki pral plante pou ke tout moun kapap joun l'ajan. Imagin nou yon paket moun kap manifeste maten midi swan nan la riyan, sa yo kon plante de la te, sa yo kon e nan plante la te. Repon mwen kesyon sa, yon paket ki nan peyi ya ki dou yo se sel metye yo fe se politik. Yo pa fon yi anko, politik sel wè yo fè. Yo pa kon fon yi anko, sof sa. Donk, ou ta di moun sa yo, ebyè, an kolabore nou pou ke pe yi ale mèm li ka prodwi manje, kom nou konen, pou ke nou arrive rezoud yon paket problem nan, pe yi a fok te gen manje, dabo fò manje a gogo. La, si yo ken bo nan vole, si yo ken bo nan kidnapin, si yo ken bo an zam kon yo pa kavidim se gran go, gran go sa se defo gen, a eti talbo gen.

installation pompe l'eau et non seulement ça tout installation eh, panneau solaire capable kap de pomper de l'eau il a fait curage il a fait un paquet eh, gros canal qui capable qu'aimer de l'eau qui capable aider mes amis peyizan yo kapab travay la te epi yo kapab fè manje pou von avèk lot zon ki pa vreman produyon. Nou konen na peyi da Haiti gen zon ki produyon bagay, gen lot ki produyon lot. Dok sap kapab ede kominyo kom yo, si mde kapab digon fraternite anto yo paske sa vin vande tel bagay lot la vin achete tel bagay la kajli. E nou selman sa tou prezident kap vin yansil fè plus, nap kapab mette plus touti yo pou n kapab von lot peyi paske m pa kache dou produyon la kajli se bagay seryo paske m son jondam ki tap viv o zetan ju. Ni. So bagay li tap eksplikem, dam sa li fe maladi syklo, lotan de syklo a monte se desan konbyen, e pra le miwote, e pi vinil vini an Haiti, li te gen medikaman, li fe de semen, de semen sa mèdam matmojèlze mèsyè, pou li louè sa son mirak, li fe de semen an Haiti, moun ki kote li e moun nati bonit, li fe de semen natmojè ti bagay peyi net, e biye. de semen sa, sik la rete 90, 87 sik pa janm monte sik nan normal. Lèl rive lòt bo l ap eksplike dokte a sa franchman dokte a we, se yon fenomen sa e, paske pou janmal a di sik sa, tap sakaje dam sa lòt bo tandi ke lèl vi nan a itil fe de semen franchman lèl dam nan ateri lòt bo al vin pi jen, li vin pi bel paske sik la pa sakaje l, janke l tap sakaje l lòt bo. Dok nou kapap komprenn pui sans prodw la kaj e non selman sa tou men dam matman semen Monsellez et monsye, fom di nou sa, joun konen impotans pou di lakay, franchman, nou tout apren pikwa nou nou, nou, nou tout apren gro maschin na pa chte yo ki kapab rabou rete, nou chakap degaje, nou pou nou joun, nou pou ti boute, pou nou plante, pou nou fe jade, pou nou kapab manje, pou nou sispon manje, tchampan sa yo, kap entre nan peyi ya. Menan monsellez et monsye, ebyen, eh na kontinye informe yo, nan sa ki konsene dosye kouran. Ebyon eh pa kache dou nan dosye kouran, anpil moun bat bravo, anpil moun fustre, anpil nek vole ki te peyi atou, pwiske majorite vie kontra yo ki sinye selon prezident, se toujou nan tranzisyon. Donk nou konen ke prezident eksplike dosye sa kle, chak mwa l'Etat bayi 20 milyon dola pou elektrisite. 20 milyon dola sa, 12 milyon ale jwen vob et tandike... 8 milyon ajwen EDH Donk pa jom ge kouran Ki baye tout bon vre Donk an se sens prezident Koupe kontra sa Misye vo le trobe nan peyi la etazini E se si jo vnen li menm deklari Avan la ale La baye kouran 24 sou 24 E se si pwada denye moman la An pil zon ap inogire An pil mote ap debake nan central elektrik Kote ki te mouri Kap resisite Kote ki pat jom ge kouran Ap vin ge kouran E se si mwen menm mwenm kap ap dou Sam mwen kap fet nan kap C'est pour un petit bagage Nous connaissons Cafou lui-même. C'est la centrale électrique pour zone métropolitaine à pied. Donc, immédiatement port prince seulement est courant 24/24, Jovenel fait des cabesses. Pour qui ça me dit ça parce que ou est même dans ville province là, moun n'a du Ah Port-au-Prince Port-au-Prince est courant 24/24 oui. La veut de l'eau glacée de l'eau date, on parle là ça pas encore. Moun, la, pa anko, moun province plus courant moun Port-au-Prince, moun Porto prince tellement stupide. Eh bien Jovenel fonge la terre moun ki pi avant en attendant qu'elle débarque port prince Et non de même si m'espérer que Prezident ki den nan, la kontinye fè travay sa pou ke sal te komanse fè pou peyi ya pou yo kapab kontinye fè. Mèdèm matmansel se mèsyè, fèm byen di nou, avèk prezident Jovenel Moïse. Tou, genyon paket bagay ka pase nan peyi da iti, je genyo vin ouvri, nou vin kompran pou ki sa, ebyen lò kon wè, peyi apra le douz, peyi apra le slow, tout bagay korek, ebyen mpa kache tou, korupsyon rèd ! Mè, paske fwanchman, mèdam, makmwazèlzè, mèsyè, fwak nou pose tèt nou kèsyon pou nou wè sou ki baz, sou ki plan, ou moun nou kapè pou l'komanse emèr don pou vwade epi komanseman jiska la fèn l'babali souf. Fwak nou pose tèt nou kèsyon sa pou nou wè sak pase mèm. A ki bu, ki objektif, ki sa moun nan fè. Paske kanmèm, si moun nan se a isyon, se a isyon, fwak nou dekapam joun yon antant, mè. Paske nou m'm sonje denye man la, prezida gwen Storil dabay, kote l deklarre, di ou prezida depi 50 an, e kom sa bagay la te, e di ou 50 an dekou ap vole, pase nou sonje deklarasyon prezida te fetou nan kanaval vode peya, kote gwen moun kite dwe leta 19 milyon. 19 milyon sa, yon fin bay li, i joun la jan, touche kob la, dok ansesans, madame, mademoiselles madem, et messieurs, fok nou kapab kompran sa kap pase nan mouman. E, You namba gay jounen jodi am kapap di ki kenbe jovnel dojou li re le rezon sosyal yo. paske la wè 1 milyon soti nan la rige 3 milyon kiret la kaya yo kap ri, paske kouni a la mèdame, mwazelze, mèsyo pepla telman vin komprende sa kap pase prezident pale yo, popozisyon pale yo griye dayo pi red la, polis pale yo griye dayo, sa vè ti nou vin nou vin toune nou yon pe ite yat, tout moun vin komprende sa kap pase, e yon nan bagay ki edè nou komprende sa kap pase jounen jodia se rezo sosyal yo, se jounalist jounen jodia, nepot kote bagay la e yo geta kouri rive la ou dou, yo pran imaj, yon pran foto. Dok, an se sens, an pil moun ki te kon ap pase, ma tak sou, jom de kapap dil, sou pepl la depi bien avan, nan mouman bon sa pak ap gebe yon kache lom brik anko. Dok, jounen jodi a goun paket kontra ki koupe, goun paket la jan le tate kon ap pedi, yi pa mèm jan anko. Dok, nan sens sa, ou panse ou pral remè moun sa. Non, ray chen di dan l blan, ebi debi divestan dlo Marion, dlo nan zon Nord-Est la, nan et Marion t'es qu'on a crasé, j'ai déporté aller tout ça tes paysan vini. donc président vinil il font barrage malgré un pile moun a critiqué mais son bel bagay quand même moi me dis ma bat bravo parce que ça que passé avant mon trop yo si y m'kone. fait Donk, si l fo bagay kon sa, moun kap vini pi devan, ebyen, eh l ap kap ap fon lot, l ap kap ap bagrandil, e se si l ap fe bagay la pi, naye soujou paske de joun an joun, se tan kap pase, se ane kap vini, se teknoloji a kap devlope plus, donk, an se sens, nou bezwen mette nou a la mod tou, mèdam, mòselzè, mèsyè. Donk, si li mèm li vini l fe bagaj la, nouvo prezident kap vini, li mèm li vini avèk yon lot stoutur pou moun yos si ispande travay la te avèk boutou ouk. ensemble avec bout manchette mais elle vient avec des machines qui capable raboureter qui capable récolter dire dans la tibonite pour que le pas besoin de wash encore est-ce que nous comprenons? donc en ce sens eh bien ça même il y aurait les avancements. et pas cacher ou tout si tout président qui passé, c'était les franchement tap grappillé pile bagay qui tap fait dans le pays et zone province qui tap développé et porte prince lui-même qui tourne Ils kwa pour Haïti. Franchement, moun tap vini travail pour yo parce qu'on pas à comprendre pa pour quitter la ville province pour débarquer porte prince pour nous 15, nos nous de travail. Ça n'a fait, volé quand même. Nous pas qu'à do. Et ceci les mettre les pas mettre au yo, yo pral plein de tout côté. Oui, pour nous ou province. Mwen moun la kaypam, mwen mwen jelize mwen sio for m ekspike nou, se sa kwen nou sens, nou kapap di nou yon kon lot. Nou sens m di nou yon kon lot la, imedjat mwen sa va ge manje, mi sotan dia li ramase paket li la nan mon. Sa la prete fe la. Bon ki manje la kayle, pi a vinre pase mizen na Port-au-Prince. Li pa prete, li bra lan nan mon, li bra chache manje, li bra l travay la te pou l fe la, jwen pi pou l retoune Port-au-Prince. Se kon sa prete si playe la, la kaypam, de pou ta de ou di... A, ah, pa e manje nou, lot la pran sakli li nan moun kamem. E se si, debi li li ven nan stasyon, li pralè li pa kapajon nou machin, li pa kapajon nou mouni konè pou lalè. Men kon pa ket moun ki ki te pe yo, se pou vole ou te ki te pe yo, se pou mou rezak, e bi yo vin gonfle nan Port-au-Prince, vin fe mal, malvenstasyon pi rejou. Ne jwa diyan, madame, mademoiselles et messieurs, madem, madem, mwen tap gade yon rapor ki soti de penitansyen nasyonal, mwen pa kache dou, manjolite moun ki nan penitansyen, se moun ki soti nan zon del touten, Et c'est le qui sortit, nous avons tel côté, nous va pas bon renommé, même, même pas si de toute façon, m'espérer nous connaît tout. Eh bien, maintenant mademoiselles et messieurs, dernier coup qui poutouille, coup ou eh bien, c'est dossier référendum, ça. C'est vrai que pour un pile constitution, ça, même faut nous mettre en bout ensemble avec le qu'on a ici en pour faire, pour sentir au E eh, paske Haiti son kabrit Igan pilmet, i souvan mouri nan poto deja Dok an se sens Si jom nel gen chans realize referandom sa Referandom nan pase swa Eleksyon pase swa Pagnen transisyon, mpa kache dou Oposisyon an choute deyo Li churel baka koun El mouri an jame Paske prezident sa ap leve yon gro defi Pou ke l fini pouvoa E pi la premet pouvoa Ak yon lot prezident ki te elu Lesa pral gen tis kou de prezident L'autre président, même Jacques les États-Unis, même Jacques Russie, même Jacques avec un paquet de l'autre pays dans le monde. Là. Gros nouvelle, mon ami, bienvenue. C'est sous taxe 609 ou connecté n'importe où. Est, depuis où c'est Haïtien, vous vous compter tout ça qui passé en Haïti, qui à l'étranger. Pas oublier, abonner, commenter, liker, partager vidéo à pour travailler là, capable d'avancer Zami ou Foucault. Actualité, il y a une actualité qui focus entre autres sur les États-Unis avec Haïti. Sityasyon e kriz politik la nan peyi Daiti toujou ete memman pareyman, san pou ko vreman genyen yon solusyon ka parete al orizon, e deba kontinu a fet, e mouvman a fet, manifestasyon, e pi an pil deba fet a trav nan media yo, e pi ensekuité a toujou al odre du jou, e pa eksemp genyen yon asasina ki fet o niv nan mitan, police nationale, c'est inspecteur divisionnaire Gabo Désiré qui est arrivé, mais qui se passe là dans zone croix des bouquet et selon notre institution, même selon notre police nationale là concernant l'assassinat, inspecteur divisionnaire Gabo Désiré es eh joigné à la mort en bas mais main, il a pas qui était chargé à l'examen. Le moment où il a essayé de jouer, il y a kidnapping et et les gens dans la zone, ils déploré et même gens avec institutions policière qui déploraient, ils encore, ils ont perdu en mi-temps l'institution policière. Pendant ce temps, l'autorité, dans le pays d'Haïti, Poco, a annoncé une date pour arriver commission et organisation état américain qui a d'après sa autorité, a facilité le dialogue entre divers acteurs dans la crise. Pendant ce temps, Debayo ap kontinue nan peyi d'Haiti sou komisyon sa. Organizasyon Eta Ameriken OEA ap pare pou vwoye an Haiti yon komisyon kap ge pou objektif fasilite dialog ant potagonisyon an Haiti ak te ki pa rive an tan yo sou sa kap pase nan peyi d'Haiti na pale de kriz politik la. Gen reaksyon depaman sou komisyon sa e menm gouvenman ki fet demand la wogat ke se o institisyon etranjer ki ap jwe wol sa nommitant plusieurs acteurs haïtiens. La création de l'agni entrer en Haïti, pour rencontrer avec tous les acteurs et non seulement les autorités gouvernementales, mais l'avoir rencontrer avec tous les acteurs qui impliquaient impliqués et les partis politiques, les membres de la société civile et j'en passe. Je pense que là, on probablement une dernière opportunité parce que je pense que l'île est pour nous les Haïtiens, nous cacher ensemble, nous résoudre le problème. Il pas nécessairement forcé aux étrangers pour venir aider, nous mettre nous, nous ensemble. <wurde documentaire> <steroiden> <piramide> Maintenant, je suis là nous parler. Parce que nous avons décidé nous-mêmes Même Jean-Ac, ambassadeur de pays d'Haïti dans Washington, Bokchi Edmond, Clarence Renoir, qui est leader UNI, Union nationale pour intégrité et réconciliation, lui dit que c'est bien dommage. Moi, je c'est dommage. Haïti, c'est même OEA, c'est normal pour OEA, des relations avec Haïti, qui des rapports avec les euh, organisations hémisphériques. Ça. Cependant... Non pi ya gen des institisyon, gen des personalite ki kapap organize diya lop. Nou pa beze forseman son itranje ki vwe nou yezout pou nou de problem ke nou menm ankor nou kreye nan prop pi nou. Don nou menm nan union nou toujwa fe apel a akteur politik yo ou nou di yo fwa yo depase yo. Sa nou y, le mm. le Vallée, pense, bien, yon le depasman di swa. Sepenan nan lòt konsiderasyon, analise politik e jounalise Dali Valè, panse misyon sa ap gen yon gro defi devan ? Et la difficile pour le bail résultat. Son commission a plus de difficultés pour le bail résultat. Même le gain des acteurs en Haïti qui m'ont qui de implication, des implications, le gain des partis politiques qui manent des implications. Mais ce, que tu fais, ce, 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 ce qui risque de se passer, c'est que tu as, tu as des partis de l'opposition qui plus aller dans le sens d'une médiation avec l'OEA. Mais, au parallèle de nos côtés, soit de corps groupes, au niveau de l'opposition. bien, oui? Mm -hmm. Même de corps groupes au niveau de l'opposition, des partis importants en opposition, qui presque évoluent à l'extrême par rapport à mm -hmm. pouvoir, à pouvoir, et, et, et Monsieur M. Jovenel, là, qui est capable de bien, et pas rentrer dans la dynamique de négociation, ça avec l'OEA, parce que l'OEA, il est très discrédité dans un secteur important de l'opposition, et là, difficile pour l'OEA, les même négligés, justement, et viser une médiation qui est capable de satisfaire une série de parties. Même si pour gagner une date pour arriver, mission ça, acteurs politiques, continuent à analyser la question et à exprimer la position département. suivre Donc oui, la situation a toujours été compliquée avec des débats contradictoires qui gagnent un pays à sous question commission ça cap a dans l'organisation État américain. Et il faut nous dire que c'est d'abord OEA qui a te à la disposition d'Haïti dans cette crise-là, mais il faut gagner l'autorité pour qu'il te demande. Donc, l'autorité, autorité, autorité d'un pouvoir central-là, dit gouvernement, il a fait la demande-là et il répond positivement à la demande-là. Donc, on y a, il y a préparé pour lui-même, pour le voir. E komisyon sa, donk objektif la se fasilite diyalog ant sa franse a rele potagonist, ave di divers akter ki implike nan kriz la nan peyi d'Haïti, donk nan kriz ki rete toujou difisil. Patan sou ta mweske 2 mwa avan 27 juen 2021, ki se dat pou vwa an plas la Kembe pou l'organize referandom konstitusyonel la ki gen rapor ak chanjman mwaman lwa peyi a, débat contradictoire a persisté dans la société concernant nouveau projet. projets. On a présenté un nous y un reportage depuis la capitale de Demain, lundi 3 pour arriver vendredi 7 mai 2021, l'ouvrir avec célébration 30e journée mondiale Liberté de la presse qui déroulait sous thème l'information comme bien public. UNESCO avec différents partenaires internationaux, tant qu'Union européenne, Nations unies, nan kad yon seremoni komemorative meteyo d'akop pou travay ak 3 grand asosyasyon media an li en Haiti, SML, HML ak Renamel, pou ren jounalist media an li en Sahayou pi performan. Ministre Kiltu ak Komunikasyon, Pradel Henriques, di gouvanman lan rete solider. Malgre Chiripit ki genyen an dan sosyete ya konsernan referandom ki genyen rapor ak chanjman, Constitution 29-47-là, gouvernement haïtien toujours qu'un date 27 juin 2021 pour citoyens quatre 4 démalogues à travers les unes, al dit oui pour une nouvelle constitution ou non. Donk e boblem nan regye a fek nou pa jwen exactement reportaj renan tou se fe sou kesyon euh, referandom nan. Donk pabliye 27 jwen se dat ki wotenu pou referandom nan an peyi d'Aiti. Pendan se tan genye deba kontradiktoa kap fet gen ka pil sektor nan vi nasyonal la ki pa d'akor avek euh, referandom nan. Men gouvenman bokote ba explike pou ki sa ke yo obije genye an referandom pou yo kapab. Changer constitution, qu'on y a au portage ou dans tous ces questions. Malgré le qui a en la société concernant le référendum qui gagne rapport à le changement de la constitution 29-47, le gouvernement ici a hein, toujours été date 27 juin 2021 pour les citoyens et les 4 démologues à travers les unes qui dit oui pour une nouvelle constitution ou non. référendum lancé 27 juin, donc, il a continué et enregistrer monde pour élection et registre pour élection après le comme élection a prévu pour le 19 septembre, l'a fermet 19 juillet. Comment Société Civile Haïtienne reprouve le référendum 27 juin. Joseph-Domingue Orgela, qui est coordonnateur général Conseil national Société Civile Haïtienne, dit toute organisation qui fait partie structure la dirigée, hein, d'accord avec le projet ça mais Fak komite konsultatif indepandant sensibilize tout moun ki pa da koyo avan 27 juan 2021. Ya pak selere kesyon pou pemet nou rive nan ou referandum an bayo konsensus kote tout sektè implike. Nou panse se a bon pou Haiti, se a bon pou te vayise. Prezident komite konsultatif indepandant pou elaborasyon pou ouje chanjman konstidisyon, Met Boniface Alexandre, fè konen, an pil asiz indepandant. déjà déroulé sous question ça à travers le pays hein, pour qu'on ait hein, la tante proposition chaque monde ou bien structure organisé sénateur Yuri la tortue qui s'élit leader des partis politiques Haïti en action en même temps même opposition démocratique hein, fait qu'on ait démarche ça illégal référendum est illégal inconstitutionnel, et que au pas de refaire et pas comme ça pour changer la constitution nous parler ça depuis 2020. Cependant, nos pensons international là, qui n'y gagner pas de lecture ça. Je dis à que vous rejoignez nous. Jovenel Moïse lance appel dialogue, une autre fois encore, tous tout secteurs clé dans la vie nationale, là, particulièrement l'opposition, pour résoudre la crise politique haïtienne. Je ne pas je suis la même, et je vais voir mon frère Maxime dans l'opposition. il pays a malade, c'est petits petit fils seulement qui guérir. Yon apel plezyor dirijan opozisyon an, Yoril Atotu ak Andre Michel ak Divestlot, rejte padan ke lider konsey nasyonal sosyete sivil la, Josep Domenk Orjela, akyeyi favorableman. Ki fwa organizasyon ki nan konsey la, ti de organizasyon ki te toujou ta prone djalon. Ki ta prone rezolisyon pasifik li kriz la. Kwa se nte toujou di kreaze blize apap men, kwen kote se Haiti la fe fe bak, E se a isek ap pedji, plus espoir pa apwa sa vote genye kom atop de peyi yo. Nou menm nou di, li pa nouvo paske tout batay nap menen se koman rezout kriza djoun manyen pasifik. Pendan se tan, konsey elektoral Jouvenel Moïse ap mette bouche doub nan kad realizasyon referendom konstidisyonel lan apre sa pou yo pase tet doat nan eleksyon general yo fel ane 2021 ya. Yon dossier, n'absuive, pas suivre. Wena Toussaint pour la Voix de l'Amérique. Au toujours sur la voix de l'Amérique, à pays Washington DC, ou à suivre un programme en langue créole haïtienne qui c'est Rendez-vous Info. Merci d'être toujours branché, que ce soit le matin avec Jean-Aubert Philippe dans Facebook Live ou bien Guidefo Avem en 20, vers 3h. Et qu on y a nous avons sur toute plateforme, que c'est Facebook, que c'est Twitter, Instagram et puis sous... Paj sitweb nou an ki se VOA Nouvel. E program nan ap kontinue nou e dabor nap fwa konen ke proye minis a iya, Dr. Claude Joseph ap rekontre la pres apre midi ya, selon not ki sot nan primatio la, a 6 eur. E sa kaya ap debat nan e rekontak la pres sa, se situasyon sekurite la, dok sekurite nan peyi da iti. Epi preparatif kap fèt et, etakou wè nan sotou sa sotpale de, de li la, e preparatif pou referendum avek eleksyon. Dok yon dosye ki chou nan paye d'Haïti e ki toujou ki kontinu ap divize e sosyete Haitienne. Yon lot pwen nan aktualite a, Pastoral Université Achidio 16 Porto Presla organize douzièm edisyon kongreyo a Anessa nan wikèn, plus pasè 400 etudiant diversi universite nan kapital la tankou nan vil provincio e patisipe nan aktivite sa ki deroule an batem, kriz politik an Haiti, anje sou la vi universite. Apre de jounen de bayo, responsabyo fe kek proposisyon bayo otorite yo nan l'Etat. Detay avek koresponde nan Port-au-Prince, Flores Lizne. A travè kat panel, plizye intervenant ap montre etudyan yo ki anje kriz politik la an Aiti genye sou la vi iniversite ya. Personalite sa yo tap analize diverse kriz pe ya konen pou tombe nan problematik ensekurite ya an Aiti apre pou gade ansam la vi iniversite ya nan peryode kriz la avan pou fè rekomendasyon yo. Chene Jean-Baptiste ki te pa mi intervenant yo. Montre rapor sere ki genye ant inegalite sosyal yo ak ensekulite a. Inegalite sosyal yo men yo genene ensekulite. E, inegalite sosyal yo yo a la base de ensekulite ki kapab genye an sosyete. An menm tan e, inegalite sosyal yo favorize ensekulite. Be ensekulite a tou se yo zouti pou repoduye. ou kebe evo podwi inegalite sosyal yo. Si se se kap nou da kap ap di ou kon rapon dialektik an de makonay wale vini an te de fenomen. Sa ki te pemet etudyan yo te kompran pi bien en pak yo. Etudyan an fakulte Sienge Mènsa ou i ve sezi diverse form en sekurite a genyen epi en pak kriz la sou etudyo. Normalman nou kap ap di nou menm kom jen universiter nou peye de plen fre ebyen eh kriz politik la. Paske avek kesyon e sekurite ki nan diferan zon yo. E an pil fwa nou gen pou nou vini nan fakrede nou pa kapab. Yon. Men an menm tan tou, nan viv yon situasyon de stres kontine. Kote ke nou pa konsantre veritableman. Ou nou yispas, nan takad zo, faktor eksten yo, yo bon importans kapital sou enbyen rezultat ke nan bay nan fakulte a. Apre yon jounen konferans deba, dezyen jounen an te konsakre nan chache ansam solisyon posib yo. E finalman, etudyan yo ak responsab yo fe kek proposisyon. Me en bref, ki mande otorite yo nan lita apren responsabilite yo, sin ka kwepe Fransi Petitom ki se direkte pastoral la. Se kongre ala, venyen lusyeur rezolusyon ke jen yo pran ansan pami lekel yowè nesesite pou ke l'Etat an a eti kon responsabilite kel ke que swa kote nsekurite asoti l'Etat gen pou devwa pou kon responsabilite pou li mette la pet nan kaotse yo Douziyam kongres apap kampe la daye, si l'Etat gen pran responsabilite le l'Esponsable Pastoral Universite yo, pa an ten rete bra kwa ze Pastoral so Universite yo nan, deswen prochen pou al lanser yon proje kote. Nou pal eseye identifiye yon trenten de jen ou minimum nan chak kaot siye difisil et fragil yo. Pou nou asen de kapab peye, kouvri totalman yon bours, an informatik biotik pou yo. Sa fe andu, yon diyo preske 200 jen, se nou identifiye kaot seki kipisho yo. Nou apeseye cheshe jen yo pou nou kapab komanse proje. Sa nan kad proje dojo sosyal ki pou yo fe nan kaot siye pou pou le yo. Douzyam edisyon kongre pastoral universite a deroule wiken 8-9 mea nan Port-au-Prince. Aktivite sa ki te reyuni pase 400 etudyan ki soti nan 10 departman PIA. Deroule ane sa an batem, kriz politik an Haiti, anje sou la vi universite a. Florence Lisne, Port-au-Prince, pou la Voix de l'Amérique. Merci Florence Lisney ou toujours sur la voie de l'Amérique, à mettre des pays Washington d'ici mes amis attention pas Capon mettre Covid cop pandémie coronavirus là même s'il il a pas fait gros dégâts dans le pays d'Haïti même si il est capable un petit peu parler moins de dégâts que l'a fait mais gan pile côté que l'a fait gros dégâts en Inde c'est pas parler pas même qu'un côté pour être capable d'enterrer le c'est bouler il obligé de, de, de bouler le pendant ce temps les États-Unis continuent continuer à mener une campagne massive et de vaccination. D'ailleurs, objectif tout neuf que le président Joe Biden a, c'est et, et pour gagner 100 millions de monde qui vaccinent, 100 millions de nouveaux monde qui vaccinent d'ici 4 juillet. Donc, ça veut dire 4 juillet, il a plus passer 300 millions de monde qui ont vacciné ici aux États-Unis parce que tu as déjà gagné 200 millions, mais qu'on a gagné 100 millions comme objectif que le président a et objectif ça là pour le contrôler le 4 juillet, 4 juillet qui c'est anniversaire d'indépendance les États-Unis. Donc ça veut dire, grand monde pas jouer, mettre corvet cor, porter masque nous, qu'un peu distancieux et puis laver mains. Masque moi protégeons, masque vous protégez nous, en nous y on protéger l'autre. On fait, coucou rouge de coronavirus là qui continue à faire des dans le monde là. Attention pas capot, grand monde pas jouer, mettre ko cor. Oui, ou sou la Voix de l'Amérique, ou sou Rendez-vous Info, nou pral rejouen gen lot pouen kon kap domine aktualite a nan peri d'Haïti, a kote de referendum, de eleksyon, pouen ministra kap kon kontre avèk e, e, la pres ap, apre midi ala, bon mè a di, bakonè, a 6 èr, e l'ap ankon fè klèr, et puis, nou pral outrouve Masado Vilmè, korrespondant nan Port-au-Prince. Masado, e, di nou nou, kèk lot pouen aktualite a nan peri d'Haïti ? de pour le dire que ça qui est plus de l'actualité surtout pour le matin, ça qui parlait en pile dans médiaio et bien c'est groupe civil armé qui souvent, nous avons cité, nous avons pour avec le phénomène du kidnapping, nous avons parlé de tous les messieurs qui ont volé dans la petite capitale pays, plus précisément, Gréravine, avec un village de deux, ils ont même annoncé qu'ils avaient fait un tremblement et que le kidnapping, ils ont souvent pratiqué un dans le pays. E e, eh bien, eh, nous allons faire connaître que les décisions, si la, monsieur, ensemble avec Damiro, nous prenons, c'est des décisions qui fait suite avec Dialogue qui a été gagné ensemble avec uh, Maman et Commission. e dizame man yo. Eh bien, nous-mêmes, nous avons essayé de contacter ensemble une responsable de la commission, ça, pour nous connaître. Est-ce que vraiment monsieur, Sayo a annoncé 13? Est-ce que c'était as un dialogue qui a fait ensemble avec eux? Est-ce que c'est tout beau il a annoncé 13, ça, pour environ deux mois, et pour qui ça a annoncé 13, ça? Et pour qui ça a pas gagné, il a pas gagné sécurité, ça a pas gagné la paix, ça, en pays, Malheureusement, nous n'avons pas réussi à jouer ensemble avec une membre de la commission des aménements. Et un pile débat après tout ça, surtout, et monsieur l'a annoncé, et nous venons de faire connaître 13 taillots après le débat. Pas de l'idée que ce référendum qui a avancé tout, il y a des affaires élections qui a avancé tout. Et bien, c'est bien pile doute pour que ce zone taillot qui est une populaire et qui est une zone qui toujours bien un pile siège et en pile peu de vote en taillot. Donc, avec des grands pires inquiétudes par rapport à ça, puisque les sociétés ont été annoncées en grève. Donc, on s'est battu au coin tout, c'est un moyen qui est capable de permettre le référendum de le nuit et qui est capable de permettre tout et le cette dans le pays. Mais il faut que nous devons nous faire ça, la police nationale dans le pays, elle-même, tout le monde ne Et puis nous ont annoncé ce compte officiel, nous avons eu l'opération qui a été menée dans le métropolitain de port au Côté nous avons détecté 119 machines, nous connaissons que c'est un moto qui est un premier ministre, du jour de l'année, qui est lancé dans le cadre du mouvement, ou bien il est capable de lutter contre la sécurité, qui a accepté le kidnapping, surtout. Eh bien, la police nationale cherché dans pays d'Haïti hier, dans le cadre de l'opération, a détecté sur diverses machines, et puis a ont confisqué toutes a machines qui ont circulé sur la climatisation, et puis a ont arrêté, ils ont mis comme a défient tous plusieurs motos uh -huh. et tout là Donc c'est tout ensemble, Nouvelle ça, qui fait tout Pourquoi nous sommes de gagner la police encore qui si fait dit, Il y c'est Gabo Désiré, Eh bien, nous, ça, c'est toujours sous côté officiel PNH-là. C'est nous-mêmes, nous après nous, ça, euh, donc, Massado, nous connaissons que, euh, par exemple, Cafou, qu'on on a un petit levé campé, donc, Cafou, euh, calme, Jodia? Oui. Euh

et nous sommes en la vidéo. et bien, je vais prendre la route pour le mode de justice. Et je vais faire comprendre que c'est le soldat et le la médaille ici qui est à la cause de la mort. J'aime mécaniser ça. Donc, il est venu pour venir avec plus de détails. Et toute question, ça, j'ai accès à Et Massador, est-ce que a une idée sous Nous connaît que Gomba Gaï qui toujours intéressé. Et les gens qui vivent dans la diaspora, nous connaissons que la voix de l'Amérique touche toute couche, mais avec un focus sur la diaspora, pas un focus sur la diaspora, mais au gré, a nouvelle. qui est-ce que vous avez idée de qui est un que vous avez Justement, jacques Belize, eh bien, Publication que Banque République publiées a même République, matin à matin, même, c'est publié eh bien, c'est 86 à 87 goûts que les gens ont besoin pour l'Amérique, jacques Belize. OK, merci Massado Villemé. Massado c'est cool pour nous. au prince merci pour toute précision, ça Et nous prenons qu'on y a quitté l'actualité actualité à pays d'Haïti pour entrer ici aux États-Unis. Eh ben, nous connaissons le président Joe Biden rencontré avec yo. Et ils ont discuté sur la création travail. Et puis ils ont discuté tout sur économie du pays. jean robert Philippe qui a suivi pour nos actualités ici aux États-Unis. Dis-nous, leader américain, encouragez le Palmatero. Pour voter plan plus, que 4 milliards de dollars, cap relancer économie Jean-Robert Philippe, dis-nous plus. président Joe Biden, effectivement, participe au travail avec les parlementaires, surtout les parlementaires républicains, pour convaincre son sur nécessité pour voter en faveur projet infrastructure avec projet de plan familial a une façon pour créer le travail. Et une fois que le travail est créé, eh ça va baisser l'économie pays. à j'arrête. Ouizan Joe Biden an kontè parlementè Amerikè yo pou jwen yon pon koumen sou plan relans ekonomik liya ki gen adan depans infrastikti, soen santè pou ti moun avèk edikasyon. Chita pale sa, fet nan mouman Etat-Unis rapote yon bes nan kanti se moun kap travay kompare avèk previzyon yo. Dene chif nan kanti se moun ki jwen travay yo ouz Etat-Unis montre ekonomiyen gen yon long wout pou l fè avan li repren fòm li avan pandemiyen. Se rezon ki fe prezident Joe Biden ap fe yon seri de konsultasyon avek parlementaryo pou yo apouve proje lwa plis pase 4.000 milyard dola nan de domen ki se infrastiksi avek fami. Le département de travail américain a déclaré quantité de monde qui en chômage augmenté de 6,1% pour le mois avril-là, soit une augmentation de 6%. L'emploi américain a ajouté 266 000 emplois pour le mois avril-là. D'après les responsables du département de travail, le chiffre qui plus bas, que 1 million analystes ont projeté. Le président Biden défend l'effort de l'administration de l'IA avec gros assistance économique. Le Congrès a été voté le mois passé sans support républicain. Yo. It was designed to help us over the course of a year, not 60 days. President Biden deklare plan pat de gen pou objitif eden panan tout ane ya, paswèlman panan 60 jou yon l'ane, nou pat jem panse apè premier 50 ou 60 jou ke tout bagay tap an form. Il y a des accords sous les gens qui fait plus travail là en aux États-Unis. Quelqu'un qui fait parler sur l'obstacle qui existait pour monde qui a travail, tant qu'il accès limité sous santé et puis l'école qui n'a pas l'ouvrir totalement. Ce qui a affecté mesdames et messieurs particulièrement. Quelqu'un républicain a pour dire augmenter ce chômage là, trop généreux, et les pas encourager monde à retourner au travail. Senata Republikan Patoumi ki ta patispe nan program Sen Televizyon ABC-10-8 pale pou di, peye yon asyon chomaj ki pi elve ke kantite la jan yon moun ki ta ptravay ap touche, pa an kou aje konsenye a ou tounen travay. Men, ket goup progresiste eksplikey, Poblèm nan se ke salè a tro bap nan pil travay. Yves Simpson, chef exekutif demokrasi pou Etats-Unis, ki te patisipe nan program chen televizyon ABC 18, eksplike salè moun yo telman bap nou bezwen di yo moun sitou moun kapoutouni travay yo ke ya pou soupe moun salè rezonab pou kapoutouni travay. Ministre zo Ameriken Janet Yellen deklaré siwen pase ya di kwa ke tout moun pral drava ou Zidazuni ane pochen e ke chif yo montre ke nou poko fini. Prezen Biden deklaré to kwa sans feb moun kap trawa la fel pi i jan pou voté an fa ve plan depans sou infastik si ya menm jan avek plan familial la takou etan kredi sou taks infantil la. Tout de, de plan sa yo mande pou taks augmente sou Ameriken rich yo avek antropriyo qui un pile républicain. Pas d'accord. Donc effectivement, j'entends de là, c'est pas aussi facile pour le président Joe Biden, pour qu'il arrive à convaincre les républicains, parce que les républicains eux-mêmes, ça demande de la a à fait prix, plus passer 4 000 milliards de dollars, c'est que l'argent, ça, il est trop cher, il coûte trop, et qui est-ce qui va le payer Mais il va bien que le président Biden dit lui-même, c'est américain et avec gros entreprises, qui va le payer l'argent pour financer le projet ça. Mais les républicains eux-mêmes, ils sont là, ils ne sont pas là, ils ne sont pas dans le ça, et ils ne sont pas qui ces derniers mois, et les projets ça, tout ça. C'est des démocrates seulement qui devraient et les républicains ont campé en quoi contre? Merci Jean-Robert Philippe. Jean-Robert Philippe est avec nous. et point cap dominé ici aux États-Unis, c'est le couvre pour nous Actualité aux États-Unis. Il faut que responsable du gouvernement fédéral des États-Unis travaille dans la tête collée, hier y a dimanche, à la compagnie coloniale Popline, qui a opéré dans le tuyau gaz. hier dimanche-là. dimanche, là, et yon façon pour aider le contre-carré y attaque pirate Internet qui force les compagnies, il réseau gaz naturel important qui alimentait l'État, la partie l'est des États-Unis, côté qui chargeait avec Moun. Mes amis, c'est là fin dans le programme. Aujourd'hui, c'est un plaisir. Comme d'habitude pour nous servir, nous pensons que nous passé un bon week-end nous souhaitons déjà passer une bonne semaine. Nous remercions remercier Moun qui était dans sa nourriture, M. Jean-Lionel de Démarat. Nous saluons Zorniac, nous sommes pas de Millionnaire. Et puis, Samblier, Jean-Robert Philippe. Et puis, correspondant à nous en Port-au-Prince, Florence Lisney et Renan Toussaint. Et puis, sans oublier l'autre, Yves Manuel, et puis, correspondant à nous dans la province. Moi, c'est Jacques Lembélisaire depuis Studio 18, la voix de l'Amérique. Je vous souhaite une bonne fin de journée et puis après-demain. Merci à vous. Mesdames, mademoiselles et messieurs, et bien, merci. Merci parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour la fidélité ou la patience. Je suis content de passer et pour te dire tout le vous. positif. Je vous remercie et si vous avez oublié un bagaille, n'hésitez pas à quitter le commentaire. Là. Mwen prale mapkito nan bra pa pa bondje paske seli menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante. Bonjou bonjou a tout moun napkwazi nan lot videyo. Ou revoar. A la pochen. Mwen ramase paket mwen koz abitan pa mize la vil. Mwen prale. Men mapkito nan bra pa pa bondje paske seli menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante. Bonjou bonjou a tout moun napkwazi nan lot videyo. Ou revoar.